Hello fanatik yo kòman nou ye? Pap dat non nou pa tande Rosie, pap dat nou pa wè Rosie. Ebyen Rosie tounen back vin jwenn nou. M te di nou apre epizòd 61 map retounen vin jwenn nou back ok bebe m yo. Mwen kontan pou m rejwenn nou. Apre sa kòman nou ye? Kòman fanmi nou an ye? Èske nou te byen pase jounen an? Kòman nou te enjoy nou nan epizòd 61? Epizòd 61 lage wi. Di m sak pase. Di m ki leson nou tire nan epizòd 61. Map tann repons ou nan yon kòmantè. Byen enjoy nou nan epizòd 61 an. Sa se epizòd 63 nap choute la. Prepare nou, rete branche, rete konekte ak Rosie pou n konn sak pral pase nan epizòd 63. Oh timoun, pral gen bagay, pral gen plezi. M pa konn sak pral genyen mwen menm, ann rete branche a Rosie, rete konekte a Rosie epi nap jwenn tout sak pral pase. Rosie ap toujou vin fè ti pòs pou nou, toujou lage ti videyo nou pou nou, epi tou nap enjoy nou. Ok bebe m yo, sa te fè m mal anpil paske m pat pale ansanm avè nou. Kèk jou nou pa tande m, waw, sa te fè Rosie mal anpil wi, ebyen Rosie tounen back vin jwenn nou bebe m ok. Se yon plezi pou mwen pou m retounen vin jwenn nou ok timoun yo, bagay yo te anpil se sak fè nou pat tande m, kounya Rosie avè nou prèske chak jou, chak 2 jou nap wè Rosie lage yon ti videyo, yon ti pòs pou nou ok mes amours. M panse nou te byen enjoy nou nan epizòd 61, pa neglije abòne avèk epizòd, pa neglije abòne avèk chanèl Rosie Fan 001 an, epi tou m konnen nap poste l tout kote, nap envite zanmi nou, fanmi nou nèt ale ok zanmi m yo, se te yon plezi pou Rosie pale ansanm avè nou, nap wè ankò nan yon lòt videyo bye bye m swete nou pase yon bòn sware avèk zanmi nou, fanmi nou, sa depan de lè nou jwenn videyo a, si se nan maten, bòn jounen, si se nan sware, bòn sware ok mes amours, bizou, Rosie renmen nou anpil mes amours, bye bye. Kèk jou nou pa tande m, waw, sa te fè Rosie mal anpil wi, ebyen Rosie tounen back vin jwenn nou bebe m ok, se yon plezi pou mwen pou m retounen vin jwenn nou ok timoun yo, bagay yo te anpil se sak fè nou pat tande m, kounya Rosie avè nou prèske chak jou, chak 2 jou nap wè Rosie lage yon ti videyo, yon ti pòs pou nou ok mes amours. M panse nou te byen enjoy nou nan epizòd 61, pa neglije abòne avèk epizòd, pa neglije abòne avèk chanèl Rosie Fan 001 an, epi tou m konnen nap poste l tout kote, nap envite zanmi nou, fanmi nou nèt ale ok zanmi m yo, se te yon plezi pou Rosie pale ansanm avè nou, nap wè ankò nan yon lòt videyo bye bye. M swete nou pase yon bòn sware avèk zanmi nou, fanmi nou, sa depan de lè nou jwenn videyo a, si se nan maten, bòn jounen, si se nan sware, bòn sware ok mes amours, bizou, Rosie renmen nou anpil mes amours, bye bye.